Unité Production. Unité Production. Bondye fè nou yon gwo gras. Gade non kay n ap viv. Epi fè difrans ant. Bondye pa renmen moun jape nan tèt li twòp non. Vrèman? Ou pa ta fè fò la non. Menm lè w wè m ap aji konsa ansanm avè l, m gentan trè renmen l la. Lè m di w sa pitit, se yon misyon difisil ou ban m. An e sa l fè m li ban m kalòt l ap jwe a dife ok Tacha n ap kontre wi. An se nèg mwen w t ap bay tout plezi sa yo? Nèg ou te Nan chanm, sou kabann, nan douch, nan otèl, tout kote? Ebyen e sa l pa jwenn lakay ou a wi. Yo frè, ou pral mete w doukou mouton pou zanmi misye. What? Sa vle di si pa tiye m la jodi w voye m al mouri yon lòt jan? Silans. E meyè fason w ka zanmi misye, di l ou vin fè yon travay. Ou wè sa m di w la wi? Epi m ap ba w kòb, m ap vide kòb sou ou. Kisa w gen pou fè pou mwen lè w rive? Misye gen de mouchwa. Ou wè sa m di w la wi? De mouchwa! Joure misye, bat ou vin avèk de mouchwa yo pou mwen. E si w pa vin a mouchwa yo baz, m ap fann tèt ou. Epi lage pye w papa. La pou fò byen la. Aswè a m dòmi deyò l ap dòmi. L ap dòmi deyò. M te gentan di l sa. Danny boy la li menm te di konsa depi madanm li plenn, tou pran l. Tou pran l al avè l. Al avè l. Men m pa ka nan bagay sa. Bonswa freo. Kilè w pa tande sa m te di w la? Kisa l ye la? Ret kanpe la, kanpe la, fè bak, Poukisa? fè bak. Oh oh, enbyen pouse m non. Sa m tande a, èske se vre? Kisa l ye la? Fè je w chèch di kisa l ye la. Si m pa konnen. Bat figi l. Poukisa w fè bri sa la? Ou pran peyi a nan men m. Sa vle di, ou gentan nan met chenn nan pye tou? Salut. Salut. Tann dat ou mete m kanpe la. Ou konnen lè w a pye ou konn kòman bagay yo ye baz. M poko gen machin pa m e konsa. M travay pou tèt. An pasan, m kontan wè w wi. Bon, m te di w vin kote m la paske m t ap pase nan wout la la pou m ka al kay Natacha. M panse w t ap ka akonpanye m paske m panse si m voye w rele l mwen l ap ka soti tou sa paske anfèt. Oh Dakliff, ou pa konn non moun pa bezwen w, poukisa w konn la nan mouda Natacha toujou? Dayè l pa menm la menm. Ou kwè si l te bezwen w li t ap di w ke l pa la? Waw. Poukisa w oblije ap nève konsa tou? M pa nève non. Non, sa w wè a e pa sa. Sa m wè a e pa sa? Non. Ebyen ou pa tou di m desann anba lavil la, al achte yon chèn met nan kou w. Se nan tenis lan l ye wi frè m. Ebyen tenis sa modènize. Bon, wè, nan tenis, se konsa m achte tenis. Ou poko fin di m èske sa m tande a se sa non. Kisa l ye la? De kisa w ap pale la? M tande w ansent. Mwen menm? Pa fout yon kalòt la vin di ou menm. M ansent. Kiyès ki ba w pawòl sa? Gade m byen. Men ni, men ni, men l ap bat! L ap bat! Wi, l ap bat wi! Hey! Kounye a m ta ansent, ou pa t ap gentan konn sa, e pa menm kote avè w m ye? Nan men kiyès ou pran pawòl sa? Ou te ka pa konnen tou, m te ka pa konnen. Kiyès ki di w li? M prèt pou m al kot moun nan mwen menm. Pa nève non, m just fè w rezon. M wè w on ti jan boulvèse, m pa konprann poukisa w di m sa. M panse ke Natacha konn rakonte w pou l di w konsa nan ki pwen ke m renmen l e nan ki pwen tou m pa t vle pèdi l tou sa, m te vle gen Natacha nan vi m. Bon, jiskaprezan m pa panse ke m ap ka ramne m avèk yon lòt pèsòn paske m renmen Natacha anpil. Oh, ah bon? Natacha pa ka esplike m de ou non. Paske tande Skady, li konn ap di m jan l renmen m, jan l vle avè l. Sa vle di frè m, si m ta ansent ou pa t ap konn sa? E pa menm kote nou rete, poukisa w kwè nan tripotay konsa? Kòman si w ta ansent lan? Di w pap janm ka ansent. Paske pa gen kote pou 2, pou 3 moun goumen anndan la. Woy, freo, kiyès ki di w sa? M vle konn kiyès ki di w sa. Ou vle konn kiyès ki di w sa? Wi. Enben pran m nan kòlèt m al moutre, mennen m al moutre moun nan. Jiskaprezan m pa rive la. Epi m grangou a rantre anndan al fè manje ban mwen tande. Ou pa fè manje? Fè manje? Oh. E sa fè w kòmanse ap met chenn nan pye, sa vle di ret chita m ap fè manje pou ou. M pa di w e nan tenis lan l ye? Enben antre non. Alò e sòs pwa yèswa t byen gou. Manje tout kote. Fò m al kot nèg la, nèg la ban m manti. Jodi a, mwen avèk misye 2 zòm pèdi. Jan m te avè l tou sa. Le problème c'est que ou ka renmen yon moun, li pa renmen w. E poutan. Gen lòt moun ki renmen w, ki anba je w la, ke ou pa ka wè. Kòm ki? M pa konnen, devine. Non, m pa wè. Ah! Byen jwe m byen kontre frè. Ou wè jodi a, ou mèt rele moun lakay ou di l prepare nosèl pou ou. Paske m ap tèlman bat ou frè, sa se yon bagay grav. Pwoblèm ou gen jwenn. Ou wè baz, ou wè m pral bat ou pwòp la frè. M pral bat ou pwòp piti. Tale bon m wè si nou pa mwen. Bon twò di m pa ladann ankò. Oh oh, yo kote m ta pral la? Kote m ta prale? Bon pawòl m pral ba w pou Natacha. Si misye, ah, sa te gen la tou. Bagay ki kenbe m nan kòlèt menn. Sa w di a? M fenk, e kòb w ap achte l la, e bèl. E kisa w t ap chifonnen l la? Ebyen, e kote m ta pral la tou? Poukisa? Kòb mwen an! Kòb mwen m pral chache paske w pa bay bon verite a. Kijan m pa bay bon verite a? Bon monsonj m ap bay? Fanm nan pa ansent vre. Nèg la toujou di l pa gwòs wi men. E pa fi li ye deja menm. Non pa sanble. Ou wè madanm ou? Madanm mwen? Natacha! Ou wè l? M pa. M pa vrèman gen devinèt sa nan tèt mwen. Dayè, m pa konn gen relasyon apre Natacha. M pa ka di w anyen, m koze de la kote w gran timoun. Wi, m gran, m gran timoun jodi an, men m te kanpe tout relasyon m te genyen yo, m pa panse ke moun sa yo renmen m ankò paske m te retire yo sou mwen mal. Men ou ka wè gen lòt moun ki renmen w, ki vle genyen w e ki vle posede w. Se vre? Ou konn youn? Yè blofè! Sa byen bro. Byen frè. Zòt mwen se ziman la tjou. Sa k pase? Ah, m a gentan esplike w. Tout bagay w a gentan esplike m. Bon, wè Danilo toujou menn. Ou wè, jan m wè misye, misye gen nan mawon. Pa tjou a k ap vin anba a la. Ah, mach sa e Danny Boy wi, men sa l gen 12 rele konsa. pase, mon frè. Ah. Yo, sa p ap pase. Gen avi de rechèch deyò wi, frè. Kòman avi de rechèch la? Yo frè, konsa frè. Madanm ou, avanyè, fanm ki te vle w kite baz la. Avanyè, m wè l vini, li mande pou ou. M sezi! Paske ti fi sa pa konn vin nan baz. An apre m wè w tjou parèt byen brigan. Konsa l mache. M pa konn si w konnen l. Li ka jis pè fanm nan. Frè, patnè lè l te anba a t ap al goumen avè m nan wi menn. Lè l te vin mande m pou Natacha a wi menn. Ou pa konnen bat la menm. Esplike m t ap esplike m sa menm. Misye pa konn misye. Ou pa konn ti patnè t la Natacha a tou? Enben misye wi frè. Li vin mande pou ou tou. Enben jan bagay la ye la, ou ka tou nan mawon. Natacha fèk kontre la yon nèg la baz. E sou mache viktwa m jwenn li devan la, yo konsel nan yon mi baz. Sa tèt li pèlen. M konn ap siveye menn maten la ui, midi, aswè lè li te pa m, kòm m pa nan veye afè moun menm lannwit. Menm bò minwi inè dezè di maten li genyen bò kote m. Ou pa bezwen pale ankò. Wè m ta pral bat ou wi. Pye m ki frape nan wòch la. M frape move pye. Li anba baz, li anba. Konn madanm mwen ansent papa, m gen pwojè la pou nou wi se. Oh felisitasyon Jean. Konprann, tanpri di bagay la. Sa vle di ou pat dakò m gen pitit? Oh! Wè sa m tap renmen w fè monchè. Ok, mwen pa mande sa menm. E misye kap pale. Kiyès misye? L ap gen de bagay alafwa. L ap parenn, l ap monkonpè tou. A monchè men. L ap parenn, l ap monkonpè tou. Ou ta banm parenn nan, ou bay monkonpè a. Nou vle fè m sòt ke jan m ye a mesye. Se yon sèl bagay li ye wi men. Parenn nan monkonpè a wi men. Yon sèl bagay li ye frè. Antouka mesye. Se bon bagay mal tcheke la. Wè madanm mwen te rive la. Li ale non menn. Wè byen fendel menn. Mesye gwo bagay m vle di nou ankò. Al de ba nou non pitit la mesye. Kijan lap rele? Livenson menn. Bèl ti non. Fanm nan chwazi li pa ba li konn chwazi anpil. Li pot non parenn nan. Wi monchè alèz. Wi. Ou konn bay, fanm nan konn bay wi. Oh wap di Livenson menn bèl ti non wi papa. Li konn bay. Fanm nan pran misye pou djobo wi menn. Bon konsa bagay yo vire tèt anba wi. M santi ke resipyan an vin vid. M pa ka gen kontwòl. Ledi a, piti a, epi nenpòt jan. Ki kote m ye m stil pou kont mwen. Pa gen pwoblèm. Jay nan misyon. E mwen k djobo a. Kòman piti a pral fè pou l pran mouchwa pou mwen? E si l pran mouchwa, m panse ke m ap ka tiye bòkò a pou li. Se sa k ap enpòtan wi. Fòs misye, m remake ke se nan mouchwa a li ye. Li pase mouchwa a nan figi m. Cliff, ou mechan wi menn. Men kisa menm? Mwen m pa gen kè a non baz. Fò m di misye sa wi. M ap di misye pitit la pa pou li menn. Non oh Danny boy, sa e bagay lanmò wi baz. A monchè. Epi fanm nan pran misye pou tchoko ankò menn. Yo vin mande pou ou la baz, m di m pa konnen w. Tèlman m pa vle. Oh Danny boy monchè. Mwen m ap jere w ou pa ka jere m menn. M pa ka, wè mwen menm, de pye m nan yon sèl soulye baz. M gen pwoblèm. Èske fanm nan gwòs tout bon menm? Tripotay sa yo depi yo diw yon bagay se sa wi baz. Fanm nan poko diw sa toujou? Bon mawon wap pale de fanm di. Bon te diw nèg la premye mesye. M pa konsa non tchou. Yow map viv an strès la wi baz. Veye mwen wi frè. Ti patnè a? Wi menn. Sa l ye pou ou menm? Mon frè wi frè. An nèg ou di toujou ap pran pòz bagay li a nèg ou te fè Mariola. Ebyen ou marye monchè tout bagay ka fèt monchè pran fanm nan sa ka. E toujou m toujou ap moute tèt mwen sou misye. Ou wè misye fè mi baz. Kale la. Ou menm li tap kale misye a. Oh gwo nèg m ye nèg a mèg pitakou. Alon tenten. Ay sa m pa ta ka kraze. M pa kwè nan ou non papa. M pa kwè nan ou non frè. Yo, antoulèka frè m, ou pa di m kòman n ap jere bagay sa. Wè bagay, m pa papa tande frè m, m parenn. Ou parenn? M parenn. Ou tande frè m? M youn nan pa yo kanmenm. Pa m nan pa double baz. On sèl pa. Pa epi l gen renn dèyè l. Renn. Mesye, anyen ki fè chyen mesye. Anyen ban m parenn. Ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. W ap tande m? A vle di la, ou vin demare pye w avèk. yon bagay. E mwen menm ki nan tou an. Se pa mwen non, baz. Sa w vle m fè la sa? Talè, baz, se fanm nan, m pa konn kote Henri al deniche ti grimas sa, frè m. Koko konsa t te nan mounda m nan. Henri an retire l sou mwen, m di mèsi Bondye, frè m. E pa mwen, frè m. Se fanm nan ki pran misye, l ba l pitit li. Dayè m pa menm konn si pitit lan e pou mwen l ye menm. Yo, ou konn kisa w pral fè mwen la? Premyeman, ou wè fanm nan m tande t ansent lan, w ap fè yon jan pou m pa lan cho, m p ap mete w lan cho. Depi ke m toujou lan cho, ou mèt kwè m baz, w ap nan cho kanmenm. Non, ou pa zanmi m non, frè. Sa pa rele zanmi? Oh, non, pito w pale avè m nan yon lòt ton, monchè. La ou ka di m ede w jere sa, m konn kòman n ap jere sa. Men jan w ap pale a la e presyon w ap ban m la, sa pa, oh, sa pa zanmi, monchè. M pa t di w li pou w te nève tou non, baz. Oh. Jan misye kanpe la, e misye k ap pale a Natacha. E misye m enbesil la. Shit! Kite kò mwen! Sa pase la?